Bonjour, bonjour, bonjour tout mes lovies. Kòman nou ye? Mwen swete ke nou anfòm, mwen swete nou an bòn sante. Mwen swete nou kontinye pran prekosyon, paske m ta renmen wè nou tout an sante. Epi, jodi an, m pral montre nou kòman mwen pran swen pye m, paske bò isi an, dlo an, m pa konn sa k ladan l. Dlo an fè pye w sèch. So, ban m montre nou egzanp, mwen menm ki fin benyen ki pase krèm nan pye m, wè. Wè kòman anba pye an dry. So, m gen yon jan ke m pran swen pye an. So, pou m kapab pran swen pye an, mwen pran yon dlo cho, mwen mete l nan kivèt mwen. Oops, sorry. Lè m fin pran dlo cho a, mete l nan kivèt mwen, mwen gen ti krèm sa ki vann pou fè pedikir, ke m achte nan store, li rele La Source Sea Foam Foot Soak. Ok, apre sa, m pral mete vinèg òganik ladan ki di with mother. Vinèg lan bon tou si se moun ki gen odè nan pye yo, si w ta gen fungus nan zong ou, l ap tiye yo. But mwen menm m pa gen tou lè de, men mwen renmen mete l nan pye m paske li dezenfekte dlo an, plis li kenbe pye w vrèman clean, vrèman pwòp li kenbe pye w. So se te pou po pye an, m pa gen pwoblèm. Kò pye an bèl, wè. Men se anba ki toujou blanch. So m vle pran swen anba. Dèfwa mwen mete petal woz nan dlo an pou m kapab soak pye mwen. Epi m gen ti bagay sa ki gen yon savon ladan tou ki fèt pou pye. M pral foubi pye m avè l. Apre sa, m gen ti bwòs sa pou foubi pye an. M pral foubi l avè l. Lè m fin tranpe pye an byen tranpe, ti bwòs sa yo w ap jwenn yo nan tout kalite store. Wè, li konsa. W ap jwenn nan tout kalite store, ou ka order online pou grate pye w. Paske bò isit lè w al fè pye w nan studio, moun yo refize pran tan pou yo grate plan pye. So se sa k fè mwen menm, menm lè m al fè zong mwen nan studio, m plis ale pou yo kapab vèni zong mwen pou mwen, pou yo kapab ban mwen ti masaj nan pye. Men si te pou te clean anba pye, pa yon bagay konsa. So m toujou fè menm pwosès sa avan ke m al fè zong mwen nan studio. So la, m pral ajoute yon ti kiyè foot mask la. Pa menm yon ti kiyè non, m ap mete de paske sa p ap sifi, m bezwen anpil ladan. M ap ajoute yon lòt ankò. Sa m pran an pa sifi pou l ka yon gran kiyè. M ajoute sa, wè. Lè m fin mete l nan dlo a, kounye a w wè kòman. Konsa, li ap fonn. Epi, m pral ajoute yon gran kiyè vinèg la nan dlo an. Men dlo an, yon ti jan dlo ki byen tyèd, oubyen mezi ke w ka sipòte. So, m sekwe vinèg lan, epi m vide yon bokou ladan. Jodi an m pa gen petal de rose yo pou m mete pye an tranpe, so m pral jis mete l tranpe nan dlo an avèk sa yo. Apre sa, pou m kapab bwose l avèk bwòs mwen la, epi pou m kapab lave l avèk lòt bwòs sa ki gen yon savon pedikè ladan. So, vwala. Epi, m pral tranpe pye m. Ooh, it feels good. Kounye a, lè w fin lave pye an, ou fin seche l, men kòman l ap sanble, wè. Li byen moisturize. Epi, ou pral pase krèm ladan l, ou ka pase lwil bebe, lwil kokoye, vazlin, epi w pase l ladan l, ou mete chosèt, epi w al dòmi. Demen si Dye ve, lè w leve, w ap wè pye w byen bèl e soup, pa gen dryness, li pa sèch ankò. So, m konseye nou, si nou vle kenbe pye nou pwòp e bèl, pou nou eseye sa, epi n ap ban m rezilta, m ap poste foto yo, pou n ka wè kòman li sanble. Pye an toujou mouye toujou, so m ap kontinye seche l pou m ka al krèmen l, pou m mete sou. Ou wè talon an? Swa. So, mèsi a tout moun ki te pran tan ap gade videyo a. Pou yon lòt videyo, se va bientôt. Bye bye.